Si n ap gade la, n ap wè mwen gen gwayav. Mwen pral fè ji gwayav, pa vre? E men ni, n ap swiv avè m. Men gwayav la, met choke. Lè nou pral fè ji a, gwayav la, nou pa kale l paske po a vrèman enpòtan. Ou annik retire de ti tèt nwa yo ki akote yo. Ou konprann? Kote lonbrit li ye a avèk kote tèt la te ye a, te kole nan pye a, n ap jis retire yo. Apre sa, n ap wè m gen avwàn. Avwàn, men ni. E mwen mete l nan blendè a. Apre sa, m pral mete yon ti dlo ladan. Epi w ap bezwen ti kivèt. Ti kivèt pou kapab vide ji a. W ap bezwen yon po, premyeman ou pire l nan po a. Ou koule l nan po a, epi apre pou vide l nan kivèt la, paske ou konnen se de bagay ke mwen pral blende an tou. E avwàn nan, plis m pral blende gwayav la tou. Konprann? Se sa ke nou pral wè la nan yon ti tan. Ok. La se avwàn nan, m ap mete ti dlo ladan. M ap mete ti dlo, ti kantite dlo. Ou ka kite l poze pandan 30 minit, jis pou avwàn nan ka gentan lache kò l nan dlo a, konprann? Ok. E apre sa, ou bouche l, ou kite l la pou yon ti tan. Yon 30, yon 20, yon 30 minit yo. Apre sa, ou kite l poze la. Bon. Lè w fin, premyeman mwen menm, mwen chwazi, mwen pral blende avwàn nan avan. Pral blende l avan. La, l ap vire. L ap vire, l ap vire. E mwen pa fò, men jisteman, nou ka pote yon konsèy, kisa ke m manke. E bon, an reyalite, pou m byen di nou, lè n ap blende, lè n ap blende gwayav la, nou ka itilize kèk moso, kèk moso jenjanm. Nou ka mete 2 ou 3 ti bout jenjanm ladan. Men mwen menm, mwen pa mete l paske m pa t genyen l, sa m panse m te gen la, li fini. Ok, si nou ap gade la, m ap koule avwàn nan. M ap koule l. Ok, la mwen fin vide tout nan paswa. M pral vire l pou m kapab pran ji a. Epi ma, m ap jete ma. Ok. La m ap vire l. Kapab jete ma. La. E wi, jan m te di nou an, nou kapab mete kèk ti bout jenjanm nan gwayav la pou nou kapab vire l ansanm avè l. La, si l twò pwès, nou ka mete yon ti kal dlo. Nou ka mete yon ti kal dlo jis pou l kapab vin pi swa, pou li kapab tonbe. Paske lè w mete yon bon kantite de avwàn, li vin fè l pwès. Sa vle di tou, si ou vle, ou pa bezwen mete lèt. Avwàn nan tou sèvi pou lèt. Men si ou renmen anpil lèt, ou ka mete lèt tou. Konprann? Ok, la mwen pral vide l nan kivèt la. Wè m rekoule l ankò pou si l gen kèk ti ma pay ladan, pou m kapab pa mete l nan ji a, paske m vle ji a senp, san okenn ma, ou konprann? Men li pwès, li toujou pwès. Ok. La, si n ap gade l la, men dlo ke li bay la, tankou se yon lèt, pi pwès ke yon lèt toujou. Ok. La, m pral mete l la, kounye a la, m pral avanse avèk, m pral avanse avè gwayav la. Si n ap gade la, m ap mete l nan blendè. Ok, la nou kapab wè l pi byen. M ap mete l nan blendè. Ou pa mete anpil, ou jis mete mwatye. Ou kite mwatye pou jis lè l vire, l ap moute. Paske lè l fin vire, l ap monte. Ou mete yon ti kal dlo. Ti kal dlo, ya, mezi sa, ya, pou l pa twò, pou dlo a pa tèlman twò. Bon, si ou pa renmen ji a tèlman près, ou ka mete plis dlo. Men mwen menm, mwen renmen ji ki peze anpil, ou konprann? E pou m pa di nou tou, se ke gwayav se yon fwi ki gen anpil vitamin ladan. Konprann, li gen vitamin C. Se yon fwi ki gen kapasite de 16 vitamin, ou konprann? Li pote 16 diferan vitamin. Ou konprann? Sa vle di ke ou p ap pèdi. La, li fini, m ap koule l. Li vrèman près, hein? Li vrèman près, men ni. Li vrèman près. Ou ka mete yon ti kal dlo. Yon ti kal dlo ladan li pou li kapab desann pi byen oubyen pou kapab pase l pi rapid. Si ou pa renmen ji a twò peze tou, ou ka fè l pi swa, pi likid. Epi tou, ou ka fè l tou pou timoun. Ou ka fè jèbè avè l tou. M gen m pote yon videyo pou m montre nou kòman pou n fè jèbè a. Nou menm ki jwenn gwayav la, anpil pa bò isit nou pa jwenn gwayav la di nou laverite. Nou pa jwenn li fasil. Men ou menm ki kapab kote w ye a, ou ka jwenn li agogo. Ou kapab fè tout kalite bagay ke ou vle, jèbè, e konfiti, bagay sa yo, ou ka fè yo. Konprann? E n ap pote plis videyo pou nou kapab di w e kòman pou fè l e kòman w ap kapab fè l e kisa w ap bezwen. Ok. La, mwen fini, m pral blende rès la. Pou videyo a pa twò long, m jis koupe l epi m gentan koule l la, konprann? Paske m pa vle videyo a twò long. La, m ap vire l. Si nou wè la, ji a prèske fini. Prèske fini. Ok, m ap fin vide ti rès la. Si nou gen yon kesyon epi tou nou gen yon kritik, pa neglije kite l paske m konnen gen sa tou. Ok, la mwen fini, mwen vide l nan po a, si n ap gade la, li vrèman près. Li vrèman près, mennen. Se poutèt sa m di nou, si nou vle nou ka fè jèbè avè l pou timoun nou. E gwayav la, lè timoun nan, pa egzanp, eskize pou mo sa a ke m pral di a, si timoun nan ta gen yon vant pase, ban m di l konsa, e ou fè yon bon ji gwayav byen près, ou ba li bwè, epi l ap sere l. Ou konprann? E ou byen tou fè yon jèbè ansanm avè l pou li tou, l ap sere timoun nan, ni pou granmoun nan tou, e pa sèl pou timoun, ni pou granmoun. Ok. La se ji avwàn nan ke m te pran talè a. Men ni. Kounye a la, sa m pral fè, m pral melanje yo ansanm. Se kòmsi ou te gen yon lèt epi ou fin fè ji a, ou pral vide lèt la nan ji a, oubyen ou vide ji a nan lèt la, kèlkeswa. La, m ap vide l. Nou wè? M ap vide ji gwayav la nan lèt la. Ya, se fini. Aprè sa, ou ka vide yon ti kal dlo nan po a, jis pou pa fin pèdi tout maji a, ou konprann? Èske nou wè kòman l vin devni? Se kòmsi ou te vide yon bwat lèt oubyen de bwat lèt nan ji a. Bon, timoun, se konsa. Kwè ke videyo a fini, ji a deja fini la. Se tout. M jis ap byen melanje l, jis pou len antre nan lòt, ou konprann? Epi apre, ou mete yon ti kal sik. Epi sa w tande a, se mete ji sou tab, vide ji pou nou bwè. Pa neglije, e kite yon kòmantè, epi ban m yon like, epi pataje l. Si w ta renmen ke m pote yon lòt bagay, jis di m kisa ke w ta renmen pou m pote, kisa w ta renmen ke pou m fè, epi pou m kapab fè l. Konprann? Pou m kapab fè l, epi pou nou kapab avanse ansanm. Dakò? Se la, m kwè ji a fini la. Epi, se la, ou ka mete yon ti kal sik pita. Epi apre sa, ou goute ji ou. Ou di tout bagay oke. Sa w tande a, moun pral bwè ji. Pa bliye, mezanmi, men sik mwen la, m pral met sik. Pa bliye, m di nou, nou ka mete yon ti kal sitwon. Nou ka pire yon de grenn sitwon ladan. Pandan gwayav la t ap vire a, nou ka fè l. Oubyen tou, nou ka mete jenjanm, de ti kal jenjanm pou si toutfwa se yon fi ou ta renmen pou mari w ba w bon sèvis nan kabann nan, ou pran yon bout jenjanm, yon de twa gwayav, ou koupe yo, rache yo ansanm epi w blende yo, epi w mete lèt ladan, w ba mari w bwè, sa w tande a. Jou ki li jou li ye tonton! M ap ban nou remèd natirèl tou wi medam yo. Apre sa m pral pote ji grenadya avèk avwàn pou nou tou. Konprann? Ji grenadya avèk avwàn oubyen ji spageti avèk manyòk, ji manyòk avèk espageti. Si w poko gade l, m ap tann ou. Epi tou m gen m pote ji pòmdetè avèk kawòt.